representing Haiti, I'm here. Again, my name is Christine. Pleased to be appointed. And this year, actually, we have, speaking of different art, this year that we spoke about earlier, lè nou t ap pale de diferan ar ke n ap entwodui nan festival la. Nou vrèman onore pou nou gen avè nou youn nan moun ki prezante yon diferan ar nan aspè kiltirèl ayisyen nan, which is of course the art of cinema. So we are so happy to have with us Fednaelle. So Fednaelle, entwodui tèt ou. Pale nan nenpòt jan w vle, nenpòt lang ou vle, sa w konfòtab lan. Vas-y. Hi. Hello. Hi. My name is Fedna, Fedna François. Mwen se yon aktris, mwen sòti Ayiti. Donk, mwen kontan pami nou pou m prezante antanke yon aktris ki sòti an Ayiti pou m patisipe nan festival. Mèsi. Hello, good evening. My name is Frank. I'm representing RG Ben, RG Bookshelf Manager. She's, of course, rehearsing, preparing a great show for you guys tonight. So I'm here representing her, and we're super, super excited. And thank you, Joe, and everybody else from the festival for inviting us. Thank you. Hey, what's up, y'all? I'm shy. Not playing. What's up, we in the building? We outside, baby! I go by the name of Hood Celebrity, y'all. I was born in Jamaica, half raised in New York, from the Bronx. Y'all know the vibes. We turning up tomorrow. Y'all ready to turn up or what? You see the vibes, KSR, we in the building. Bow. All right, any questions for our artists and representatives of our artists? Yes. Oh, we got, of course, we got questions for Hood Celebrity. We got a question for me. If anyone has any questions, we do ask you to come up, ask the questions, and then we'll go from there. Yes, you have to come up. Did that change your mind? Don't be shy, y'all. Coming from here. Yes. Come on up. How did you come up with your stage name? So, this mic work? Yes. I don't know if they can pick up the audio well. Yeah. So, guys, I used to work in this clothing store on Fordham Road called Capo Fashion. Question? Making us work in these heels. Hey, how you doing? My name is DJ Nassi from Boston. But that's my first time here, you know. But yon sèl kesyon m genyen, se pou demwazèl nan twazyèm nan, se Fednaelle. Kòman w santi w jodi a, pandan ke nou ap gade w nan televizyon plizyè fwa, men nou pa janm gen chans wè w fas a fas. Men kòman w santi w jodi a ki nan mitan nou la jodi a? We'll get the question. Okay. Oh, yes. I know, right? In terms of the questions, if you do have questions, just come up and we'll go ahead and take them. Because the way the heels are set up, Yes. this room is a little too big. Yes. The question that he asked is, as Fednaelle, as an actress who's always not actually being seen more on TV, not forefront in the screen, how does she feel now being, you know, in front of the media and being among fans and everybody else face to face during the weekend? Ah, merci pour la question. Mwen ka di, mwen santi m kontan, an menm tan mwen santi m tris. Paske nan festival lan ane sa, donk nou pa gen yon film ayisyen ki ta sipoze, nou ta sipoze ap pase. Donk mwen panse, jounen jodi a nou ka jwenn, li ka yon okazyon an ò pou nou repanse avèk sinema an Ayiti. Paske nou gen plis de 15 an an Ayiti ke nou pa gen yon sal sinema, yo pa panse avèk sinema, sinema li, m ka di li mouri an Ayiti. Donk mwen santi m kontan, an menm tan mwen tris paske nou ta sipoze gen yon film k ap pase la pou tout Ayisyen pandan nou gen chans pou nou reyini la, pou n ap gade kòman peyi an ye, yon film sitou ki choute an Ayiti. Donk se sa ki fè m tris e mwen kontan tou pami nou, paske mwen se yon Ayisyèn, donk mwen jwenn posibilite pou m la jodi an, se paske mwen travay e se youn nan rezon ke m ap toujou bay jèn an Ayiti yo konsèy sa, donk pa pè lite. Pa pè reve. Donk, paske se rèv ou, se ou pou fè l yon reyalite. E mwen swete ke nou menm ki nan dyaspora, nou panse avèk jèn sa yo ki an Ayiti, k ap fonksyone sou YouTube, ki pa gen gran mwayen pou sa. Donk mwen panse ke nou, pandan nou la, se yon okazyon an ò pou nou pale de sinema ayisyen an e sitou moun ki konsène yo, pou yo pran sa an chaj. Mèsi. There is no way I can translate all this. But in summary, she did say in the Caribbean, especially in Haiti, it's tough, I guess, growing in the film industry. So she wants to put herself more out there and really be present in other aspects of the culture and hopefully bring, you know, awareness to the Haiti. That's what she's participating from. That's the best summary I can give you, because I cannot say it the way she was passionate about it, but that's all the translation I can give you for now. Next question. Bonswa tout moun. Travay sou Radio Excel Inter, epi nou gen paj nou sou tout rezo yo ki se Luckson Show. E mwen gen de kesyon pou Fednaelle epi menm ekip k ap òganize festival la. Premye kesyon m ap poze la avèk ekip k ap òganize festival la. Nan premye tan, e si m ap gade nou chanje non festival la pandan 3 fwa oubyen 4 fwa. E m ta renmen konnen pou ki rezon detanzantan chanjman non sa yo. E jodi an, moun k ap tande nou, kisa yo ka atann ane, kisa yo ka atann nan 5, 10 an pou All In Good Spring Festival, paske ane sa nou ka wè ke gon chanjman total kapital ki fèt ni nan line-up la, ni o nivo atis yo. Dezyèm kesyon pou Fednaelle, as yon aktris, donk m ta renmen konnen envitasyon an kòman l fèt, èske se ekip pa w ki kontakte lekip de Spring Break Festival oubyen se travay ke w fè ki pèmèt ou jwenn envitasyon an? E lè w jwenn envitasyon an tou, kisa sa vle di pou w paske se fim ou, se fim ou, se aktris ou ye. Alòske festival la, menm lè se yon divèsite kilti, but, men se mizik, alòske w se fim ou jwe. Lè w te jwenn envitasyon an, kisa sa te vle di pou ou ke w fè, piske se nan sinema w ye? Mèsi. Let me attempt to translate all. Please, please. Mezanmi, kote Vava? Vava, you could have helped me with the translation. But I'll take this round. Stay close. The first question, it will be a summary. In terms of why the name is actually addressed to the staff, which you want to answer that one, or do you want me to take it? In terms of why did we change the name? What will be different this year compared to prior years? No. Why the name brand change? Fè sa aprann mwen lè fam dabò. M t ap bay Fednaelle reponn kesyon pa l la epi answit mwen mwen t ap elabore sou kesyon pa l la. Okay. Merci pour la question. Donk, mwen avan tou, mwen ka di mèsi avèk staff lan ki te fè chwa de mwen pou envite m nan festival lan ane sa. E mèsi a manadjè mwen tou, Fredly Jean Baptiste. Donk, mwen panse ke lè m te resevwa envitasyon an, mwen te kontan pa sèlman pou tèt mwen, mwen paske m konnen atravè mwen menm, gen moun ki pa t enterese avèk sinema, sitou jèn sa yo ki pran inisyativ pou yo travay sou YouTube, ki se yon, m ka di se yon gwo platfòm ke anpil moun konnen, men ki pa konnen jèn sa yo ki an Ayiti, ki ap travay sou YouTube, k ap fè yon bèl travay avèk pe ke yo genyen. Lè m di pe ke yo genyen, paske nou pa vrèman gen materyèl pou sa, e nou pa vrèman gen ankadreman, donk nou travay kanmenm. Envitasyon m la, li pa sèlman kòm yon aktris, men depi ke w ap pratike yon art, kon di manadjè mwen, ou se yon atis tou. Donk mwen se yon prezantatris tou, donk mwen panse ke envite m kòm pou mwen host pwogram nan, donk se paske yo atravè travay ke m fè, e gen moun ki nan staff lan k ap òganize festival lan ki wè travay ke m fè, yo pa wè nan mwen sèlman yon aktris, men yo wè plis ke sa. Donk se sa ki te fè m kontan e resevwa envitasyon an avèk kè pou m te la jodi an. E mwen di Bondye mèsi tou paske li pèmèt mwen la jodi an. Donk pou lòt kesyon an, donk m vrèman bliye. Donk mwen panse ke w ap satisfè avèk kesyon e repons lan. Ok, pou kesyon, lòt kesyon an, m ap bay pwennvi pa m, epi si toutfwa Fabienne, Chrislène, oubyen gen kèk choz pou ajoute, ajoute. Donk, kesyon an, Luckson, se sa? Se pou ki rezon festival la ap chanje, pou ki rezon ke nou chanje non an, ki te Orlando Caribbean Festival, nou chanje a Orlando Film Festival. E se pa sèlman chanjman sa a ki fèt o nivo de non. Lè nou te fèk kòmanse, li te Orlando Konpa Festival. E chanjman yo tou, se pa sèlman nan nivo sa a yo fèt, gen anpil lòt chanjman ki fèt an tèm de atis ke nou ap envite nan festival la au fil des années. Esplikasyon ke nou ka bay, tou dabò, si w gon timoun ki fèt, osito ke timoun nan, amezi ke timoun nan ap grandi, fòk yon pakèt bagay chanje. Fòk soulye ou met nan pye l lè l gen 2 zan chanje pa rapò a soulye ou pral met nan pye l lè l gen 9 an. E pantalon met sou li lè l gen 5 an pral chanje e mezi pa rapò a pantalon l gen lè l gen 13 an. Donk, nou menm nan Orlando Festival, n ap chèche la vrè fòmil, n ap chèche la fòmil gayant. Donk, pou sela, nou estime ke Orlando Caribbean Festival, de par le nom, li limite nou a yon sèten piblik. Donk, pou nou elaji nou plis, pou nou ofri nou a plis, a yon mache ki bokou pli laj, nou estime ke Orlando Spring Wave Festival pèmèt ke tout moun jwenn, e se sa k pote chanjman nou sa. Donk, m pa konnen si Fabienne gen lòt, k ap elabore plis sou sa, men m kwè ke kesyon nan te gen yon lòt volè, e ou te di ke èske ap toujou gen chanjman, oubyen ki kote, ki pèspektiv ki genyen pou Orlando Festival nan 5, 10, 15 an. Donk, jan ameriken an di a, paske the sky is the limit. Nou menm, antanke òganizatè pwogram sa, oubyen event sa, pwojè sa, nou panse gran, nou panse gwo, e ou kapab remake au fur et à mesure, apati de lè nou te kòmanse, nou te kòmanse sèlman avèk des artistes nan endistri konpa a, nan uityèm may la. Nou vin etann nou, eksplore lòt mache ki se mache karibeyen an. Epi kounye a, nou sanse gen yon etikèt prèske entènasyonal. Paske nou gen Wyclef Jean nou deja, yon atis ki pase fè prezantasyon, nou gen Davido ankò ki vini, yon atis entènasyonal, Afrobeat, epi ane a nou vini avèk Kodak Black, anpil lòt atis karibeyen, san konte les grands ténors de ventyèm may la. Donk pou sela m panse ke nou menm nou pa limite tèt nou, nou panse ke au fur et à mesure ke festival la kòmanse ap kontinye grandi, nou soti de 1, 2, 3, 4, 5 an jis kounye a nou nan onzyèm edisyon. E se sa ki eksplike ki fè ke ane a nou gen yon edisyon ke nou poko janm bay deja. Edisyon ane a se yon edisyon m toujou rele mwen, m rele yon edisyon marasa, puiske lè w konsidere ke 2020 an, pou yon rezon ou pou lòt nou pa ta rive fè li akoz de covid. 2021 se te yon edisyon senbolik paske nou pa t vle kite ane a pèdi. Donk se sa k fè ane a nou pran yon bagay wololoy la, apati de line-up ke nou gen an, ou estime ke se yon bagay wololoy nou prezante douvan ane a. E ane pwochèn, nou espere ke n ap bokou pli gran, n ap ofri yon line-up ki bokou pli gran pou nou. Donk, an sòm, se sa l ye, chanjman non an, se sa l ye. Lòt chanjman yo, de stage, se sa l ye, n ap chèche la fòmil gagnant. Epi m toujou di tou ke Orlando Festival ap eseye diferansye l de tout lòt festival ki fèt nan endistri a. Nou vle inik, sètadi nou pa ta renmen pou nou gon festival se 15 moun ki la, 15 moun ki vle jwe mizik, lè fini yo desann yo ale. Nou ta renmen gon festival kote gen varyete, tout fanmi lan ka vini, tout timoun ka satisfè tèt yo pandan jounen sa a, e nou pa vle ofri mizik sèlman, nou vle ofri yon festival, nou vle ofri yon show. An sòm, se sa m ka di, m pa konn si Fabienne, Vava oubyen Chrismène ka elabore plis oubyen vle elabore plis sou sa. I could actually add, but the time is ticking. I'm trying to keep track of the timeline, but I'll answer the English part in terms of the name change. Just like Joe said, well, for those who don't speak English, you don't know. I mean, who don't speak Creole, you don't know what Joe said, huh? So pretty much we try to really grow with the, I would say, the vision that we are trying to accomplish through this festival. Like we talked about earlier, there's a lot of different Haitian festivals. There's a lot of different Konpa festival. There's a lot of different reggae festival. There's a lot of different soca festival. There's a different, I mean, you name it, there is a music genre festival out.